Well, poukisa yon ti jèn tankou m konsa rete devan yon kamera ap pale la? Well, an nou pale de vann online. Vann sou entènèt la se youn nan bagay ki pi bèl ke yon ti jèn ta sipoze fè. Si ou menm ou konnen chak lè bil pa w rive, an nou di, yo otomatikman lajan ke w fè a ale otomatikman nan bagay bil sa yo, panse pou w ka vann online. Majorite nan nou menm ti jèn, nou gen lide pa egzanp pou n achte bèl tenis, bèl mayo pou nou ka mete sou nou oubyen tou pou yon ti vacation. Majorite fwa, lajan ke w ap rantre nan kote w ap travay la, li pa ase pou w ka fè jan de bagay sa yo. But an nou pale de bagay sa kounye a la ke m di ki rele vann online an. Pa egzanp la, liv sa w wè nan men m nan la, li pale de eBay. Rezon ki fè li nan men m nan la, paske sa se youn nan premye kote ke mwen menm m t ap vann, ki se eBay. E m te gen premye eksperyans lan, se ke m t achte sou eBay yon tenis, e tenis la pa t menm bon mwen, m te retounen l back kote ke m t achte l la. E depi lè sa m tou find out ke ou menm, yon ti jèn parèy mwen, oubyen tou menm si w pi gran pase m, ou ka vann sou entènèt la, ki se yon bagay ki ase fasil, as long as ke w konnen kisa pou fè a. E se poutèt sa menm rezon sa, pou videyo a, l ap ede w pou w ka avanse. Pa egzanp, sou eBay la, ou ka ale, pa egzanp, yon thrift store, yon Goodwill, nan Salvation Army, majorite kote ke nou menm nou rete a, nou gen jan de store sa yo. E majorite fwa, menm si w pa gen store sa, ou gen app sa ki rele Freebie Alert. Si w poko itilize l, make sure ke w al itilize l. Kisa l ap pèmèt ou fè? Pa egzanp, sou Freebie Alert la, w ap jwenn alert de tanzantan. Gen moun k ap di konsa, pa egzanp, yo gen kanape lakay yo, yo gen chèz, yo gen microwave, oubyen nenpòt bagay ke moun ka itilize lakay, yo ka fè w kado for free. Lè w jwenn yo gratis konsa, kisa w pral fè ansanm avèk yo? Ou ka pran yo, al liste pa egzanp sou OfferUp oubyen nenpòt kote a, pa egzanp, Facebook Marketplace pou w ka fè lajan. And jan de lajan sa yo ap pèmèt ou menm pou w ka kòmanse al open account pa egzanp avèk eBay, al kòmanse vann menm jan de bagay sa yo sou eBay ki pa tèlman gwo ke ou menm ou ka ship nan yon bwat, voye ale bay customer sa yo ki pral achte yo. And majorite nan jan de bagay sa yo, gen anpil nan yo ki pa nèf, of course, gen anpil nan yo k ap ize. Jan de bagay sa yo, yes, ou ka vann yo sou eBay menm si ke kondisyon yo pa nèf. Pa egzanp, kounye a la, an nou switch pou nou pale de bagay achte nan pwodui sa yo ki soti nan, nou di nan thrift store, nan Goodwill yo. Pa egzanp la, kilè sa menm m te fè yon challenge kote ke m pran yon grenn dola, konbyen, m te moutre ke ou menm kòm yon seller ou ka achte bagay avèk yon grenn dola, and then lajan sa ou ka grandi l pou ka vin gwo lajan. Pa egzanp la, ou ka ale nan Goodwill, ou jwenn yon tenis achte pou pa egzanp 8 dola. Majorite nan tenis sa yo ki ize, sou eBay la ou ka vann nan 30 dola, 40 dola oubyen plis ke sa menm, ke ou menm ou ka achte lè fini pou ka fè benefis. Jan de benefis sa yo ou ka pran yo pou ka envesti nan tèt ou, achte plis lòt pwodui ankò pou ka mete sou store w la, until ke w grandi l, konnya ou ka panse pou antre nan lòt marketplace, pa egzanp vann sou Amazon oubyen sou Walmart avèk anpil lòt kote ankò. An nou pale de Amazon nan la. Once ke w gen yon ti lajan, ou ka kòmanse panse pou al vann liv, books. Menm Goodwill ke n ap pale a la, majorite nan yo vann books, liv ke w ka jwenn a vrèman ba pri, ke w ka achte pou ou menm pou w ka vann sou pati Amazon nan. And majorite fwa, lajan sa ou pral kòmanse rantre, and then ou menm ou ka kòmanse panse pou w ka fè sa k rele wholesale, achte pwodui pa palèt, pou w ka vann ni sou Amazon, ni sou pati Walmart la. And sou Walmart kounye a la, mwen menm m gon bon bon eksperyans ansanm avèk yo, se ke mwen youn nan kategori ke m vann plis, se kategori bagay pou lakay yo. E youn nan bagay ke m ap pale ki se bagay heaters yo, pa egzanp, kounye a la nou nan Q4, right? Nan 3 dènye mwa nan ane a. Youn nan bagay ki vann plis pou mwen sou pati Walmart la, se bagay elektwonik, bagay heaters sa yo. Majorite moun ki gen lakay yo, pa egzanp, ki frèt, nan, an nou di nan zòn, nan state ki vrèman frèt yo, jan de moun sa yo bezwen jan de pwodui sa yo pou yo ka kenbe andedan lakay yo, e on ti jan cho, oubyen nan room kote yo rete, oubyen tou kote y ap travay pou yo ka mete l anba, jis pou l ka on ti jan kenbe pye yo oubyen anviwònman on ti jan cho. Ou menm ki se yon seller ou ka vann menm jan de pwodui sa yo. Youn nan bagay ke m ap ankouraje w fè, menm jan de ti videyo sa w ap aprann la, kijan pou ka vann sou entènèt la, oubyen tou k ap ka ba w on ti motivasyon kijan pou ka vann sou entènèt, al bat pou fè plis rechèch, bat pou fè jan de rechèch sa yo, probably an nou di apre 2, 3 mwa, ou ka retounen anba youn nan videyo pa m yo pou di m konsa, mèsi paske m te ba w ide pou ka vann sou entènèt la, paske gen anpil lajan ke ou menm kòm on ti jèn, ou ka fè vann bagay online. Si ke ou menm ou se yon ti jèn menm, majorite fwa ou menm ou konn gen books ke w achte pou ka itilize nan klas pa w yo, majorite fwa books sa yo lè w fin sèvi avèk yo, an nou di ou pase klas la, ou ka pran liv sa yo al jete oubyen al fè kado nan Goodwill. Nan menm jan de liv sa yo ou menm, lajan ke w te depanse a, ou ka al revann liv sa yo sou Amazon lè fini pou ka fè lajan, e menm lajan sa yo ou ka itilize l ankò pou ka grandi biznis pa w la. Ou menm ki se yon ti jèn, kòmante anba videyo sa, di m èske sa m sot pale la la ki se vann sou entènèt la se yon bagay ke ou menm ou wè tèt ou ou ka fè. Èske ou menm ou se yon moun at least ou gen yon 2 zèdtan, yon 3 zèdtan nan yon jounen ke w ka konsakre pou biznis pa w la pou ka grandi l, pou ka fè lajan. So kòmante kounye a la, lè fini gen anpil videyo konsa ke m pral lage soon ki ka ede w.